Madam, fò w pa panse se yon sèvant ou pral mete lakay ou an non. Non, cheri. M ap respekte w nan tout sa w di m. Men pa panse w pral mete yon sèvant, yon restavèk lakay ou an, m ap prale. En en. Pa kòmanse pale ansanm avè m konsa. Non, si w panse se yon restavèk ou pral mete lakay ou, m ap tou rete la. Cheri, ban m di w. Mwen gen sè tou. Kòm ou esplike m ka sitiyasyon lan, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, m ap pran w pou m mete lakay mwen paske mwen pa moun pase w. Ou konprann? M pa moun pase w, m pa plis pase w. Nou tout se moun. Oke, m ap chwazi pou m mete w lakay mwen, m ap viv ansanm avè w tankou se de sè. Tankou se fanmi m, se pwòp pitit mwen. Men a kondisyon, depi w trayi m, li p ap bon pou ou. W ap tounen vin manje fatra kote w te ye a ankò. Oke? Enben oke cheri. Men kote w soti Ayiti? Rose, di m kisa w panse de Mwen menm kisa m panse? M wè Ayiti pa bon. Men m pa ka soti, m pa ka fè. M wè si nou te lage kò nou sa te Mezanmi Bondye fèm jwenn yon kote poum rete kounya malgre mesye a te metem deyò. Men m pa konnen ki kote sèm nan ye, kèm pa fin anpè paske m pa konn kote li ye. M pa konn sal manje, sal bwè, ki kotel pran. Oh Bondye papa, menm jan w fè yon bagay pou mwen, m konnen wap fè yon bagay pou li tou Senyè. Kay la bon. Kay la byen fre, bon si yo mete nou nan kay la, fè kay la byen fre, bon kay la, m gen plan pou m vann kay la. Oh ah, ava, pi bon kay la poko menm fini menm ou gentan vle vann kay la, ou gentan gen plan pou vann li ah. Papi m pa renmen lè w fè konsa oh. Wi, posib pou m vann li. Bon m konnen w ta di nou te ka fè yon 2 mwa anvan epi aprè sa w ta vann li oh. Ebyen, ou konnen, e pa pwoblèm nou genyen men kay la. Mwen m gen plan m ta bati yon kote m pa tèlman renmen la men map vann li map bati yon kote. Ah papi wap vann kay ah sa vle di toulede kay yo wap vann? Wi pitit gason mwen map vann toulede kay yo. Ebyen an nou antre non an nou antre pou nou wè. Ebyen nou antre nan gade paske m kòmanse gade. Waw papi kay la nòmal wi. Waw. Humm Papi, m te gon bagay pou m di w. Men tou, ou di se vre nèg yo travay, men nèg k ap fè seren an pa travay ditou. Paske lòtrejou papi m vini la, lè w te voye m pou m te peye nèg yo, m vini la, m wè yon ti dam chita la, byen alèz kò l, kwè se lakay manman l ak papa l, byen rilaks sa. M te mete l deyò papi, m te mete l deyò, m pa t gen rich, m te mete l deyò. Oh, ou pa gen dwa pou te mete l deyò. Se pou te kite l, ou pa gen dwa pou te mete l deyò non. Sa pa bon pitit gason m, ou pa t gen dwa pou te fè sa. Paske dan lavi, ou pa konn ki kote ou ka ap rive, ou pa konnen demen, ou pa panse demen m ka, m kapab mouri, epi se moun sa yo ke ou rankontre, se yo menm ki pou ta ba w men, ki ta pou ede w, paske fò w pa fè mal nan lavi a. Oh papi, mwen ap fè m ri papi, oh. Bon m deja rive, ou deja gen kont lajan, ou deja, bon nou deja rive wap di pou moun ede m ankò papi, oh ou fè m ri papi, ou fè m ri. Lè fini m pat gen lechwa, m pa abitye avè fòm de moun sa yo, ti fi a sal, on fòm rad sou li, ah m pa abitye avè moun sa yo, m te oblije mete l deyò papi, m pat gen lechwa. Okontrè pitit mwen, m gon istwa m vle esplike w. Men papi, ki istwa ye la? Avan ke m rive la, mwen te kite on dam avèk de pitit Ayiti, mwen te abandone de timoun sa yo. Bon, on bagay dwòl ke li te fè m, paske sa pa t fè m plezi ditou. Ou papi, gade men, ou pa t janm di m sa papi. Paske m te wè w on ti jan piti, m pa t vle di w sa paske pou sa pa t ka ye nan lespri w. Ah non papi, ah non non, m pa renmen sa, oh. M pa renmen sa. Ou ki di m, men 18 an kounye a m gen wi papi. Oh. Nan piti, se kounye a w vin di m sa? Ah papi, ah m pa kontan non. Paske laj ou te twò piti. M di w sa kounye a. Kounye a la w wè m ap monte sou sè m, m ap monte sou li menm bon, ah sa va m pa kontan non. Ebyen, se fòt manman w ki fè tout bagay sa yo rive la. Ah papi, se fòt dam nan. Ah se fòt pa w. Pou kite de timoun papi, ah. Ou kite de timoun nan men w kounye a w ap di se fòt dam nan. Se fòt ou papi. Se fòt ou. Se fòt ou papi. Pa di m sa. Pa di m se fòt a dam nan. Se fòt ou. Kòman se fòt mwen? Se fòt nou toulede. A papi, a papi. Epi lè fini papi m pa nan tout pale sa yo. Paske pou gen tout byen sa yo, sè mwen menm, a fò mwen, m pa konn lè w pa konn a timoun y ap pase mizè Ayiti. Non. Toulèka, fò m retwouve, fò m retwouve sè m, fò m retwouve sè m. Fò fè tout sa pou fè m retwouve sè m. Toulèka, m a gentan esplike w sa, sa se yon bagay ki long anpil, m a gentan esplike w li. Anben oke papi, men anvan tou fò m retwouve sè m, fò m retwouve. M ap mache nan lari, nan lari Sendomeng, lè w pa konn kontrakè m, konnen ap menaje ansanm avè m. Non, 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 non. Oke, m ap prepare sa. Fò m konnen yo de tout fason. Anben papi, ann ale, ann ale. Nou pa ka rete la, ann ale papi. Ann ale. Cheri, sa w panse? Kay sa, n ap vann li wi. Ya, m te gentan gen, m te gentan gen panse a. M te gen pou te chita pale ansanm avè w sou sa. Paske m pa tèlman renmen zòn sa, m pral chanje zòn paske m pa tèlman feel zòn nan. Bon, mwen jwenn yon ti dam se vre, men m pa rekonèt li, kit an pent kit an penti, ou konnen fò nou fè byen, e nan lari mwen jwenn li. Donk, mwen pran l, m oblije pran l bebe. Men, m vin la tou m pa wè l. Bon, ou konnen, li ka nan zòn yo, li ka dèyè kay la osinon moun sou balkon an, dèyè a, ou konn. Li ka anndan kanmenm paske ou konnen li poko abitye nan zòn nan, li pa konn okenn kote nan zòn nan. N ap rele l pou nou wè, n ap just gade kote pou nou wè l. M vrèman pa renmen stil manmzèl, li toujou gèlè ap panse ansanm avèk jan li te ye Ayiti an. Donk anbyen cheri, ann al gade si nou pa wè l dèyè kay lan. Ebyen nou vire ann ale non. Ok cheri. Lovely! Lovely! Yo men. Mal pase mesaj yo men. M konnen la, m kòmanse bouke. Yo men, bay yo Marvial men. Mwen anyen, nou pa sou anyen. Avan yè nou tonm bay, nou tonm ba Mayko avan yè men nou pa ka al sou li ankò non. Monchè. Bay yo di nan men. Bay yo di. Epi, epi, men sa k pi dwòl la. E medam yo, sa n pral fè avè yo kounya? Bon, e pwoblèm nan sa, e pwoblèm di w, wè ti kòb la nou pran an, mwen pa m nan mi gentan gate menm grangou m grangou la frè. Wè a, mwen m te gen 150 goud nan pòch mwen, m te bay patnè a, li di m pa gen yon goud men. Menm yon goud m pa gen kounya men. Gade pou wè. Bò lakay la. Bòs, bòs, bòs la ki te bò la, tou prè lakay la menm. M konnen, m konnen, m konnen sa. Misye konnen misye vini. Ti nèg li a nou konn fè baz avè misye monchè. Alèz. Ann al lòt bò a. N ap met may sou li. Yon ti egare misye ye men. E sa n ap fè? N ap brase n ap brase misye. N ap brase misye, yon ti mawozo misye ye men. N ap brase l epi n ap di n pral fè tchèk fanm pou li. Ou konnen nèg sa yo pa konn nan bay fanm. Ou konnen tou mwen m pa tèlman alèz a misye. Trankil monchè. N ap jere tout bagay. N ap annik fè lòt bò a epi n ap jere tout bagay. Kòman misye rele ankò menm? Nan non nèg la m te kole a. Pa lòt non. Ann al lòt bò a menn epi n ap pale ak misye, n ap met may sou li. Ebyen, depi w di, depi w di bro, mwen deja Epi aprè midi a fò nou. Yo, ann fè lòt bò a menn. Ye bro, n ale. N ap mal pase menn. N ap pase, se vre. Oh. Oh, sista chérie. Ma chérie, e pa m ap chèche w m pa wè w, kote w te ye la? Ah m te vin fon ti chita la sista. Di m sa k ap pase w chérie. M wè w pa vrèman alèz. Bon ou konnen m pa ka fin alèz toutafèt paske jis kounya m poko janm pran nouvèl sè m nan. Ban m di w. M te jwenn ou se vre. Donk, menm jan Bondye voye m sou wout ou pou m ka pran w mete lakay mwen, men donk, e konsa tou yon moun ap pran sè w la, l ap mete lakay li tou. Ou pa bezwen panse cheri, paske lè w panse a l p ap bon pou ou, w ap vin piti. Gad jan w gentan bèl, gad ti figi w gentan byen bèl, sa w wè. Wi sista m konprann, men ou konnen se mwen k grann sè, e depi manman m mouri a se nou de sèl la ki t ap viv ansanm. Bon, ti cheri ou pa bezwen mete w tris konsa, ou gentan avè nou deja, e madanm mwen, se nou de sèl k ap viv nan kay la, e m kwè ke madanm mwen ap fè tout sa ki nan panse l, tout sa li kapab pou l ede w yon fason, ou konprann. Mwen menm gason m ye, lè m soti m al nan travay, m pa chita lakay la, ou konprann, men m kwè ke ou ka mete w alèz anndan an, mete w alèz, rilaks, ou konprann. E m kwè ke sè la kanmenm, yo toujou di konsa ke de mò pa konn kontre, men de kretyen vivan toujou gen chans pou yo rankontre ankò, ou konprann? E mete w alèz. Men cheri, se pa nou menm ki pa vle alèz ansanm avè l, se li menm. Ou wè l pa tèlman alèz paske mwen konprann li. Paske li yo toulède te vin isit lan epi youn disparèt epi li menm mwen jwenn li donk sa ka rive li ka panse menm ke nap kite kay sa la paske nou pa tèlman ou konn sa tou paske nou pral kite kay la nou gentan mete lavand ou konprann nou pral kite kay la nou pral chèche yon lòt kay paske nou pa tèlman renmen zòn nan epi m pral chèche yon lòt kay yon lòt kote e map byen kontan epi pou vin jwenn mwen tou ou konprann. Paske m byen renmen w pou kòm, m pran w tankou sè m, m pran w tankou kòm sè m, pwòp sè m, ki sot nan menm branch trip ansanm avè m. Ou konprann? Men sèl sa m te pale ansanm avè w deja, ou sonje tout bagay yo? Wi. Ya m te di w piga w fè m wont. Paske m pran w tankou pwòp sè m. Mari m byen resevwa w anndan kay la, e sèl mari m ki te ka ban m barikad pou w pa t vin anndan kay la. Gras a Dye, Mari m kontan. Dakò, pa gen pwoblèm. Ya paske l te wè m te pou kont mwen. Ya. Ou konprann? Ebyen cheri. M pa renmen sa tou nan tèt ou non paske sa vrèman pa, m pa alèz ansanm avè l, m pa alèz. M pa vrèman alèz ansanm avèk bagay sa k nan tèt ou a. Oh, s on jan andeyò toujou tifi. Oh oh. Se Sendomeng ou ye la wi, e pa andeyò ou ye la non. Gad de zen. M te tou gen bagay nan valiz mwen. M pa vrèman renmen sa. Oh oh. Mete w byen alèz. Gad de zen mesye. Ou sonje andeyò toujou piti. M pa vrèman renmen l. Oh. Rele sou kò w tande pitit. Rele sou kò w. Oh oh. Gade li bèl timoun wi cheri sa w wè. Yeah, se yon bèl timoun konsa. Bèl ti blak. Pou nou mete anndan an. Pa panse tande ma chérie. Ou tande? Pa panse. Ann antre non cheri. M pral soti wi. Epi. M prale nan bank nan la lè m vini m ap kite yon bagay pou m ap pote yon bagay pou ou cheri ou tande. Ann ale non cheri. Vas-y. Fè kòm chez toi. Ok ma fille. Bon Jennifer, m gen yon bagay nan men m pa renmen l menm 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 menm. M pa renmen jan w ap fonksyone ansanm avèk sa pi bò nan kay la menm menm menm. Ou kite sèl sa nou ka fè tout travay nan kay la, nou pa ede l menm menm menm. Nou poko malere a kòmsi kòman menm fò di se yon esklav li ye pou nou lakay la. M pa renmen sa vre non, m pa renmen konpòteman sa nan nou menm menm. Men manmi e travay lap travay pou sa papi te pranl wi pou travay. Non nou pa dwe panse konsa, e pa konsa nou sipoze aji. Non. Men manmi tout jounen Jennifer ap soti li pa janm gen tan poul fè anyen. Menm chanm nou pap ranje se li menm se sa pi bon nou vle pou ki ranje chanm nou non nou pran pou malere a pou esklav m pa dakò bagay sa. M pa dakò. Sitou pou ou menm Jennifer, mwen pa renmen sa w ap fè a ditou, tout lasent jounen w ap kouri moute kouri desann sòti, ap rantre lè w vle, m pa konn kisa w konnen ou ye. Èske w konnen se granmoun ou ye? Mande m sa l ap regle nan lavi a. M panse se granmoun ou ye Jennifer, di m non. Manmi m pa janm di sa ok, men lè m ale, lè m soti m pa ale lwen. Men w ap plede soti kouri moute kouri desann tout lasent jounen. Manmi la nan katye a men m pa ale lwen. Men Dadou la, men Dadou la se ou menm, se sou ou l ap pral swiv wi. Se sou sa w ap fè, se sou ou l ap pral swiv. Se ou menm pou ki bay yon bon egzanp. Men m pa fè anyen tou non manmi. Dayè nou te deja konnen m gen m pral mete yon travayè nan kay la. M gen pou m mete yon travayè nan kay la epi travay mwen m pa konnen menm kòman n ap pran travayè sa pou yon esklav nèt si w wè sa pi bon kòm gason. Ebyen manmi si l vini kòm fi l ap bon e lè m gen travayè sa nan kay la bon n ap pral pran l pou yon esklav nèt. E non m pa asepte bagay konsa m di nou non e fini. Ou menm tou manmi w pa fè anyen tout jounen kale demwazèl. Sa k ap travay, sa k ap okipe nou. Papa nou pa la, e mwen k gason, mwen k fanm lakay la. Menm ke manmi fò netwaye. Menm lè ke papa nou t ap voye kòb, se mwen k fanm, mwen k gason lakay la. Mwen chanm mwen toujou byen prepare, chanm mwen toujou ranje. Men manmi, men Dadou la ankò tou piti. Chanm mwen pa janm lèd, ou pa janm wè chanm mwen rete nenpòt ki jan. Se chanm mwen. Lè w gen mennaj ya e lè w gen mari la pou swa kout bale kote w ba manman w ankò sou Dadou mwen m konnen ou pi gran ou pap chache anyen pou w fè al fè figi lòt bò a. Ou fè tou menm grimas. E pa Jennifer ak Dadou k chita la, m pral salye yo. Oh bonswa. Bonswa. Ma chérie, kòman w ye? Mwen anfòm wi kòkò. Wap chita, chita non. Vin chita bò la, vin chita bò la. M pap, non, m twò gwo, m ap peze nou. Non, mèt vin chita. Kote gwosè a? Sa l ye la? La m ap fè zuzu. M twò gwo. Di m non cheri, kòman w ye? Mwen la, mwen la. Manman Esther, papa w, kòman w ye? Yo anfòm wi. A pase bèl w ap vin pi bèl. Ah, mèsi ma chérie. Ou konnen fò rele nan kò, pa kite kò a konsa. E sa mwen. Ebyen dja manmi ann fon leve, n ap kite la, ann fon leve medam nan fon ti mache. Mache an nou fon ti mache tande. Manmi nou fon ti deplase. Manmi m ap vini kounya n ap fon ti mache. Ok, dakò. Sa gen la mesye? N ap kale kò nou isi a mesye. Pou dat m pa wè nou. Ki bò sa menm? M pa janm wè w menm. Konn menm konn ou kite peyi a. Ou konnen m kite peyi a. Yo konnen se tan piti m gon bagay m di w menn. Yo pa vin pote bagay la pou mwen. Ah monchè men, ou konn. Bagay tenis w ap pale la menn. Ki tenis ou ban mwen? Ou pa gen nesesite bagay sa yo menn. Men men monchè si mande w te mande m prete menn, se mande prete se prete bro. Se prete. Si w te vini ou te mande m li. Men ou pa t mande m li menn. Se mande w te mande m prete. Ou ba, patnè m wi. Ou jere m yon bagay, dja si m pa gen tan pote l ba ou, ou pa gen nesesite bagay sa, mwen ta wè sa. Men bro, kòm ou di bagay, men m vag sa men, nou vag sa. E sa l ye men. Ou konnen sa l ye an mouri men, se mwen pou jere w men, nou vag sa. Bon mesye, pandan n ap pale de sa la menm, ou tande bòs la di se lakay ou nou ta prale, epi wè nou twouve nou nan lari a la yon fwa menm. Sa w konnen k pase la menm? Ou konnen nou menm nou se ti jèn isi a, nou bezwen woule yon fason menm, w ap konprann non? Nou deja konnen ou menm se pitit yon grandèt ou ye nan zòn nan menm. Sa w konnen k pase la menm? Gen seri de ti medam k ap ki nan zòn nan la, nou bezwen jere yo. Lè m di w jere a, di nou bezwen gen ti medam sa yo menm. Men fòk se ou menm pou nou chache gen kontwòl li, pou ka jere nou. Ok mesye, kisa nou bezwen mesye? Machin nou bezwen oubyen kòm ou di w gen medam, machin nou bezwen? Monchè, ou konn nan moman la, nou poko bezwen machin nan moman la. Sof ke se de twa grenn tenis nou bezwen prete nan men w la, kèk ti bagay. Epi gade, yo, sa m t ap bliye mande w li menm. Yon ti kòb nou chache bezwen nan men w la, yon ti kòb. Konnen men fò yo pou jere nou. Men nou gen lontan n pa wè monchè. E medam yo fre wi. Medam yo fre. E anba kote m te pral la? W ap jwenn tou wi, w ap jwenn tou wi. Oh mesye alèz mesye. Oh gad oh. E mesye m ap jere nou mesye, m ap jere nou. M ap jere nou mesye alèz. Pa gen bas nan men. Alèz mesye. E mesye m pa gen anpil bagay nan men m la mesye, m pa gen anpil bagay nan men m la. Se sa m ban nou mesye. M ap fè yon bagay avè l. Sa fèt sou kout menm. M ap brase. Yo, m ap ba w 500 goud nan sa. Mesye yon lòt fwa ankò m ap jere nou plis. Ben ann tou lage yon fwa. Ann tou lage yon fwa. Ann fè zèl. M ap ba w 500 goud la. Madan bòs. Alice, kòman w ye? Mwen la madan bòs. M ka fè yon ti chita? Wi, pa gen pwoblèm, mèt chita. Waw, m vrèman etone, m wè w poukont ou. Non, m pa poukò m non, Alice. Aktyèlman la, prèske kounye a la, medam yo sot deplase. Yo t ansanm avè m la kounye a. Ah, ok, medam yo la. E apre sa menm, pale m de ou non. Bon, ou konnen m la. So, ou konnen lòt jou m pase bò lakay ou a non. M te wè medam ou yo devan an. So, m mande pou ou, bon, jan m wè medam yo, tankou yo pran m, yo pa fè m, yo pa fè m kas, yo pa ban m valè menm. Konsa medam ou yo ye menm? Pa pou ti se pòz yo pran non lè yo wè konsa, se mwen ki toujou pale, m toujou di yo pou ka nan plede, nan griyen dan avèk kenenpòt moun nan lari, etranje nan lari bay sa, pou yo pa nan griyen dan ak kenenpòt moun bay sa. Men se pa paske yo pran pòz non, sa vle di se mwen ki te pase yo lòd la. Pou yo pa nan griyen dan ak kenenpòt moun nan lari. Ya, m konprann. Ok, an palan de sa Julie, m di w byen, e mari w, fò pa di m pa janm wè l, li pa janm vini. Non, li pa gen tan, ou konnen l ap travay, li prèske pa gen tan. Se sa k fè l, se sa k fè l pa, li prèske pa ka pran vòl pou l vini. Jiska nan moman an la. New York li ye toujou? Wi. Bon, e kòman, e bon, e kòman w fè pou kò w lakay la? Oh, m pa pou kò m avèk pitit mwen. M pa pou kò m. Ah monchè pa di m, ou pa santi w manke yon bagay nan kay la? Non. Ala, bon di w. Mwen alèz. Mwen bwè alè, mwen manje alè. Ya, m konsyan. Gras a Dye. Men m konsyan, men m santi ke w manke yon bagay lakay ou a. Ou si de sa w di a? Ya, m santi w manke. Mwen, mwen m pa manke anyen gras a Dye. Julie, ban m di w, ou konn kisa m wè w manke? M wè w manke Alex bò kote w. Ou serye? M panse e tout bagay serye ou t ap vin di m la, lè w t ap di m ou t ap vin chita la bò kote m nan. Se bagay serye m ap di w men. Franchman, si m konnen e te sa w t ap di m, m pa t ap kite w vin chita bò kote m. Julie, m pa di w anyen. Ou konnen m gen mari m, madanm marye, men mari m, menm lè ke mari m pa la, men li gon seri de bagay m pa t ap janm ka mete tèt mwen ladan l jamè. Julie, ban m di w byen, imajine w. M kòmanse nan laj, m pa ka nan bagay sa, nan viv nan vakabonay, bagay sa. Wè pandan w ap rantre nan laj la, w ap vin pi bèl. Bon, wè mari w la, m p ap ba w manti. Wè si Bondye pèmèt mwen yon ti tan, m t ap pran w nan men l. Ou serye? E pa mari m non t ap pran nan men m. Se vre. E Julie m p ap ba w manti, Julie ou bèl anpil men. Wè lòt fwa m te jis pase nan bò a mwen te wè w. E m pa konnen swa avèk jeran an konsa mwen t ap pale ansanm avè l. Yo, gade m prèske pran inèdtan pou m kanpe m ap gade w, m ap admire w. So m santi ke w manke yon bagay lakay ou menm. M ta vle ranpli sa k manke lakay ou a. M pa manke anyen lakay mwen Gracia, m pa manke anyen nan vi m. M ap viv erezman. Yeah, m santi w erez, men m t ap santi w pi ere toujou avèk Alix. Sa k manke Alix la pou fè l pou ou nan kay la? Pa panse kon m pa la, sa vle di ou panse w ap vin dèyè pou blage ansanm avè m la non Alix. Ok, ban m di w yon bagay Julie. Ok, se yon di w la byen. M ap tann ou. Julie, ou se yon fanm, pa vre? Wi. M se yon gason, pa vre? Èske ou t ap renmen tande ke se nan bouch yon lòt moun pou Alix ta va di l renmen? Men non, m pa konprann poukisa w ap plede di m tout bagay sa yo, Alix. Ou konnen m gen mari m nan, menm lè ke mari m pa la, m gen mari m, m pa t ap janm fè yon seri de bagay o kontrè de mari m oubyen pou m ta fè yon bagay pou ta vin ofanse mari m, m pa t ap janm fè l. Yo, ban m di w. Ou wè jodi a, se chans ou. Dakò, m konsyan, mari w ap voye lajan pou ou. Mari w ba w tout sa w merite. Men, le moman mwen wè ke w manke yon bagay. Ou wè mwen menm, m p ap ba w manti. Ou wè sou lakay mwen, si m ta va genyen w, oubyen ke w ta pèmèt mwen yon ti tan nan lavi w, gade, mwen t ap konsidere w, se kòmsi, bon, kòman m te va di sa, pi bèl, pi bèl, pi bèl ti po flè ou gen lakay ou a, pou m te awoze w chak maten. Gade, menm pou t al benyen, menm pou te bwose dan w, m t ap tounen bwòs pou te bwose dan w. M t ap tounen savon pou te savonnen kò w. E m t ap tounen sèvyèt pou te siye kò w. E m t ap tounen kabann pou te kouche. Bon, e si m ta di konsa, tounen sèvyèt la la, m te ka, m wè. M ta renmen pou ta fè esèy la pou mwen.